Mezanmi mwen mande nou yon ti atansyon avèk sa map montre nou la. Politisyen yo pa sèlman vann nanm yo, yo vann libète yo, yo vann volonte yo, yo vann konsyans yo pou lajan. Mwen gen lontan map di nou fèt atansyon avèk politisyen, mwen konnen pouki. Mezanmi kovid 19 sa se yon okazyon pou politisyen kontinye plen pòch yo, kèlkilanswa pri a, popilasyon an kap peye sa. Mwen envite nou gade avèk anpil atansyon videyo sa. Nou konnen deja kowonaviris sa se yon konplo gouvènman yo fè pou yo detri moun. Nou konnen deja, pa vre? Ebyen men yon lòt prèv. Sa pase Brezil kote yo rive antere yon moun tou vivan paske li te an koma sou kabann lopital kòmkwa li ta genyen kowonaviris. Mezanmi bagay sa pa rive yon sèl moun. Pifò moun ou tande yo akize gen kowonaviris, se konsa yo touye yo. Kijan? Nan peyi Lafrans pa egzanp, depi moun nan pa ka respire byen li rive lopital, se yon sin ki montre li gen kowonaviris. E depi yo akize ou gen kowonaviris, ou mèt kwè yo pwal fini avèk ou. Se kisa yo fè? Yo mete ou nan respirasyon atifisyèl, apre yo enjekte yon pwodui nan kò ou ki fè ou pèdi konesans. Yo rele sa koma atifisyèl. Yo rele sa tou lanmò dous. Kidonk, se yon moun y ap touye san li pa konsyan de sa, san okenn doulè, paske pa gen konesans, ou pa santi anyen, ou nan koma. Yon moun yo akize gen kowonaviris, se yon moun yo mete an karantèn sou kabann lopital, y ap touye, kote paran li pa gen okenn enfòmasyon, jis yo voye kadav la jete. Paske yo konnen sa y ap fè. Yo anpeche paran moun yo di ki gen kowonaviris yo vizite yo. Anpil nan kadav yo di ki mouri nan kowonaviris yo voye jete yo, an reyalite se moun ki nan koma yo antere tou vivan. Moun sa n ap gade ke lapolis ap retire la a, pa te rive toufe nan kav la, paske chans pou li, te gen yon ti tou nan kav la ki te pèmèt lè te antre, ki fè li te arive respire. Epi tou, yo pa te antere li nan sèkèy. Apre yo te fin antere li, li te reveye nan koma li te ye a, paske efè dwòg ki te mete li nan koma a te pase. Sepandan, kèk moun ap pase, epi yo tande yon vwa k ap rele, Sekou, sove mwen! Yo rele lapolis, men kijan moun sa ta rive sove? Pataje videyo sa pou Ayisyen ka konnen kisa ki pare pou yo. Calma, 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 calma. Calma. Fica em pé. Calma, calma, calma. Calma aí, calma aí. Senta aí. Calma. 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 Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Senta, senta aí. Senta assim.